Bondye beni w. E n ap li pou ou konsa. Sa vle di li l an kreyòl avè m. N a li rès yo an fransè e an espanyòl. Tire m pati. Vèsè 15 jiska 22. N ap li nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Pwofèt Dànyèl te pale sou bagay nou pa ta renmen wè a, bagay k ap bay gwo lapenn nan. Enben, nou gen pou nou wè bagay sa a chita kote ki rezève nan tanp la apa pou Bondye. Se pou moun k ap li a chache konprann. Lè sa a, tout moun ki nan peyi Jide pral bliye. Lè sa a, tout moun ki nan peyi Jide, eskize mwen, tout moun ki nan peyi Jide pral bliye move, sove al nan mòn. Moun ki va sou tèt kay yo p ap bezwen rantre pran zafè yo nan kay la. Moun ki nan jaden p ap bezwen tounen lakay yo al pran rechanj. Lè sa a, se p ap de doulè pou fanm ansent ak nouris yo. Lapriyè Bondye pou jou n a gen pou n kouri a pa rive ni nan tan fredi, ni yon jou saba. Paske lè sa a, va gen yon gwo lafliksyon moun poko janm wè depi nan kòmansman, lè Bondye t ap kreye latè, jouk jounen jouk jou jodi a. P ap janm gen yon lòt tankou l ankò. Pawòl Bondye vivan. Nou kanpe la. Ann li vèsè 22 a pou n kapab konkli avè l. Si yo pa t wete kèk jou sou jou sa yo, pèsonn pa ta sove. Men y a wete sou jou yo, sou jou sa yo, poutèt moun Bondye chwazi yo. Pawòl Bondye vivan. Leve men w, di mèsi Senyè. Di mèsi Senyè pou levanjil. Mèsi Senyè pou levanjil. Mèsi Senyè pou levanjil. Yon ti moman de silans. Kèlke segonn. Kalkile, pa kalkile moman kote lè w pa t ko konn Kris. Ann kalkile mèvèy ke Bondye fè avèk ou avan. Depi le menm jou ke l te touche kè w la, ou antre vin manm nan fanmi Kris la. Kalkile depi nan jou sa jiska jodi a. Tout mèvèy, tout glwa, tout mizerikòd, tout sa Bondye fè nan lavi w ke w pa t janm espere, se yo menm ke w ap viv. Gen anpil tan, gen moman ki trè, trè nwa ki parèt devan w. Gen de pafwa, se jodi a, gen de pafwa, se aprè. W ap kalkile, w di, èske se mwen ki la toujou? Èske se mwen menm k ap kenbe toujou? Paske move pa m pase yo ta sipoze echwe. Wòch ki frape m deja ta sipoze kase pye m deja nan wout la, ban m dekourajman pou m pa kontinye. Men jiskaprezan, m ap gade, m wè se mwen ki la, k ap sèvi Bondye toujou. Jiskaprezan, m ap gade, m di, wi, wi, wi. Bondye ou fidèl. Wi, wi, si se pa t ou menm, kisa m t ap fè? Wi, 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 si se pa t ou menm, Senyè, kote m t ap ye? Se pa t ou menm, m te chite deja. Se pa t ou menm, m te abandone deja. Se pa t ou menm, Senyè, m te bay vag deja. Kalkile, kalkile, epi remèsye Bondye nan kè w. Remèsye l, remèsye l, paske jiskaprezan li kenbe w. Malgre ou pa bon, malgre, gade, malgre ou se yon pechè, ou se yon pechè k ap peche maten, midi, swa. Ou se yon pechè, gade, li pafwa ou santi w menm wont, ou pa renmen devan Lesenyè akoz de peche w ap komèt. Men li la avèk de bra l tandi, de bra l ouvri, l ap ret tann ou. Ou kapab vin nan pye l, mande l padon pou l kapab resevwa w, relave w, mete rad la sou ou. Sa pa fè anyen si w peche 25 fwa nan semèn nan, ou peche 25 fwa pandan mwa a, men la li di w vin, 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 san m. San, san, san li pwisan, san li gen pouvwa pou l kapab lave w, pou l kapab fè w vin pi blan ke lanèj. Li mete w an kondisyon ankò pou w kapab sèvi. Leve men w di mèsi Senyè. Mèsi Senyè pou glwa. Mèsi pou mizerikòd ou. Mèsi pou favè. O non de Jezi. Aplodi Sentespri Bondye nan lavi. Kòm gen moun ki te antre la pou la premyè fwa, Non pa mwen se frè ou, frè Reynold Thomas, moun Plato Santral. Nou kontan e se yon privilèj pou nou kapab ansanm avèk ou maten yon lòt fwa, pou nou kapab pataje lapawòl de Dye. Maten an, se pa mwen menm ki t ap preche non, se yon lòt sèvitè, men te gen yon enkonvenyan, li oblije se deplase. Mwen sezi, pandan mwen rete konsa yè apremidi, yè swa, m ap tande yon konferans avèk yon pastè advantis. Epi pandan m ap tande konferans lan, m rive nan mwatye li, mwen kanpe. Li gen yon pouse ki di m konsa, prepare yon ansèyman nan menm sans la. Epi lè sèvitè a rele m pou l di m pou m kapab ranplase avè l, m te deja nan prèske twa ka preparasyon ansèyman an. Lè l di m sa, m di alè, sa se pouse a. Pa bliye ke nou menm antanke kretyen, nou jwenn lè mesaj pa diferan tip de fason. Pandan w ap dòmi, ou ka jwenn mesaj de la prédication de la parole de Dieu. Yon kantik gen dwa pase nan adorasyon la, ou jwenn yon mesaj. Yon sèvitè gen dwa preche la, ou jwenn yon mesaj anndan l. Ou ka kanpe la, w ap gade konsa, ou jwenn yon mesaj. Ou jwenn li nan plizyè fason. Sepandan, mwen te prèske fin prepare. Sèvitè a rele m, li di m, demen si Dye vle asire plas la, paske l ap enposib pou mwen avèk responsablite yo. Ebyen, nou di mèsi Senyè pou levanjil. Nou sot li pou ou nan Matye chapitre 24. Nou gen yon tèm nou ta renmen tire nan ansèyman sa maten an ki se, Ki kote legliz la ap ye nan moman grann tribilasyon an? Ki kote legliz la ap ye nan moman grann tribilasyon an? Kòman m di tèm nan? Où se trouvera l'église dans la grande tribulation? Ki kote legliz la ap ye nan moman grann tribilasyon? Lè n ap chèche nan Bib la, definisyon tribilasyon an, nan Jan, chapitre 16, vèsè 33, apot la pale nou di, Vous aurez des tribulations. Di nou, men, pran kouraj, paske mwen, m te venki lemonn. Yo p ap fè nou anyen. Sa fè m ta fè w panse talè a, tout wòch ou pran nan wout la, tout kote ou frape pye w deja jiskaprezan w la toujou. Gen de sitiyasyon ki parèt devan w, ou ta sipoze chite. Men gras a Jezi, ou la toujou. Tribilasyon sa yo pa fè w anyen. Sa se tribilasyon. Tout moun pase pa tribilasyon. Tribilasyon, li vle di afliksyon. Li vle di angwas. Li vle di depresyon. Opresyon, eskize m. Soufrans. Men, lè w di gran tribilasyon, ou met gran nan devan l, sa se yon lòt bagay. Grann tribilasyon poko gen sa sou tè a menm. Pèsonn poko viv li. Se li menm m t ap dekri nan Matye chapitre 24. Kote Letènèl ap bay enstriksyon sa yo. Grann tribilasyon, daprè Matye chapitre 24, vèsè 21 e vèsè 28, se yon moman k ap tèrib. Si tribilasyon se afliksyon, se angwas, se opresyon, se soufrans, grann tribilasyon se grann soufrans. Se yon soufrans tèrib. Se yon opresyon tèrib. Se yon angwas tèrib. Se yon afliksyon tèrib. Matye 24, vèsè 21, 28. Ann eseye li trè rapid. Se yon moun ki gen tan jwenn li, ou gen tan li ansanm avè m. Paske lè sa a, va gen yon gwo afliksyon. Matye 24, vèsè 21. Matye 24, vèsè 21. Paske Lè sa a, va gen yon gwo lafliksyon, moun poko janm wè depi nan kòmansman, lè Bondye t ap kreye latè jouk jodi a, p ap janm gen yon lòt tankou l ankò. Ankò, vèsè 28. 28 la di, Kote kadav la va ye a, se la vodou yo va sanble. Bagay sa a ki va pase a, yo rele gran tribilasyon an, se yon bagay ki pa, nou kanpe la, se yon bagay ki poko janm pase sou latè. Se yon vant fè mal, se yon dlo nan je, se yon soufrans. Gade, se yon, kòman m te di, se yon moman ki tèlman terib. P ap gen de tankou l sou latè. Kadav moun ap mache sou li konsa, bèt ap manje yo. Pèsonn p ap fè yo ka. Rele sa la grande tribulation. Leve men w di, Senyè livre. Senyè livre. Sa vle di nou jwenn definisyon sa pou gran tribilasyon anndan Labib. Nou pa antre ni sosyalman, ni pyès fason anndan Labib, tout bagay. La grande tribulation avèk legliz ki kote l ap ye, nou jwenn de kouran anndan mond evanjelik la avè l. Yon premye kouran ki di, Legliz la ap pase anndan tribilasyon, anndan grann tribilasyon. Li gen yon lòt kouran ki di legliz la p ap pase anndan grann tribilasyon. Kouran ki di legliz la ap pase anndan grann tribilasyon an, yo pwouve l anndan Labib. E kouran ki di legliz la p ap pase anndan grann tribilasyon an, yo pwouve sa osi anndan Labib. Maten an, kisa n ap eseye wè trè rapid nan 30 minit? Menm jan Roberto Cabala konn di, konn se la men 30 minutos, un chic mas. Pou nou wè si n te ka gentan devlope sa ansanm avè m. Bon, nan kisa n sipoze gade? Ann gade agiman lè kouran ki di n ap pase anndan grann tribilasyon an, pou nou wè si agiman an, nou menm ki di nou p ap pase yo, nou ka refite yo maten an. Mwen menm, e m kwè anpil sèvitè ki la, Nou anndan kouran ki di legliz la p ap pase anndan gran tribilasyon an, paske avan sa, n ap gentan nan lèzè avèk Kris. Men gen yon kouran ki di wi, l ap pase. E se sa m t ap koute yè ki te pouse m al fè sa. Kote pastè a t ap esplike klèman kote legliz la gen pou l pase anndan gran tribilasyon. E sa te choke m anpil. Kounye a m te di fò m prepare yon bagay sou sa. Kounye a nan prèske lè m pot prèt pou fini, sèvitè a rele m, li di avè m, m ap tou vini avè l. Bondye beni w. Premye agiman an, nou jwenn nan Matye chapitre 24 vèsè 15 jiska 22. Nou sot li pou maten, n ap li l pou an fransè. C'est pourquoi, lorsque vous verrez l'abomination de la désolation, dont a parlé le prophète Daniel, établie en lieu saint, que celui qui lit fasse attention. Alors que ceux qui seront en Judée fuient dans les montagnes, que celui qui sera sur le toit ne descende pas pour prendre ce qui est dans la maison, et que celui qui sera dans les champs ne retourne pas en arrière pour prendre son manteau. Malheur aux femmes qui seront enceintes et à celles qui allaiteront en ces jours-là. Priez pour que votre fuite n'arrive pas en hiver, ni un jour de sabbat. Car alors la détresse sera si grande qu'il n'y en aura point eu de pareille depuis le commencement du monde jusqu'à présent, et qu'il n'y en aura jamais. Et si ces jours étaient abrégés, personne ne serait sauvé. Mais à cause des élus, ces jours sont abrégés. La, Nèg yo di, an reyalite, sa se Jezi k ap bay pèp la enstriksyon. Anndan gran tribilasyon an, kòman pou n konpòte nou? Li di, nan moman terib sa a, gen moun, manman aprann ke sou do yon kay, ou p ap gen tan pou desann pou al chanje menm rad ki te sou ou ap tou rete la. Moun ki nan mòn p ap gen chans pou yo tounen lavil, okontrè y ap bat yo a trepifon. Ta sanble, an reyalite, legliz la ap anndan grann tribilasyon, paske si Kris la ap bay pèp li a tout disiplin sa yo, tout mach a swiv sa yo, tout konpòtman sa yo, kòman yo sipoze konpòte yo nan moman sa a? Ta sanble an reyalite ke legliz la anndan grann tribilasyon. Refidman. Se pa vre. Li gon bagay ke lè yo pa fikse, yo pa analize trè byen, yo pa wè trè byen. Vèsè 20 an. Ann reli l ankò, vèsè 20. Matye 24, vèsè 20. Vèsè 20 an di, Lespri Bondye. Non, non, priye, priye. Lapriyè Bondye pou jou sa a, pou jou n a gen pou n kouri a, pa rive nan tan fredi, ni yon jou saba. Li di, ann priye Bondye pou jou sa a. Li pa rive ni nan tan fredi, ni yon jou saba. Ah! Li gon bagay la nou sipoze remake wi, jou saba. Èske nou gade saba nou menm? Èske nou gade saba? Legliz la pa reponn non. Èske legliz la gade saba? Non. Saba, m kwè se sèl advantis ki gade saba. Men kiyès ki gade saba? Se son lè jwif. Selon Efezyen chapitre 2 vèsè 14, ann li l trè rapid, n ap li trè rapid pou n ale. Nou pa gen anyen pou nou wè avèk saba ankò. Efezyen chapitre 2 vèsè 14, vèsè 16. Aha. Car il est notre paix, lui qui des deux n'a fait qu'un et qui a renversé le mur de séparation, l'inimitié. Verset 16, verset 15. 14. Ann li 14 la. 13, 14. Li di, mais maintenant, en Jésus-Christ, vous qui étiez jadis éloignés, vous avez été rapprochés par le sang de Christ. Car il est notre paix, lui qui des deux n'en a fait qu'un. Se pa Efezyen, se Kolosyen. Kolosyen. Sa gen rapò. Wi, li gen rapò, wi. Colossiens 2, verset 13. Vous qui étiez morts par vos offenses et par l'incirconcision de votre chair, il vous a rendus à la vie avec lui, en nous faisant grâce pour toutes nos offenses. Il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous, et il l'a détruit en le clouant à la croix. Efezyen, oubyen Kolosyen osi, chapit 2, tou de, vèsè 13 epi vèsè 14. Nan Efezyen, li di, car il est notre paix, qui lui qui a des deux en fait un, et qui a renversé le mur de séparation et l'iniquité, et a anéanti par sa chair la loi, les ordonnances des prescriptions, afin de créer en lui-même avec deux un seul nouveau établi la paix. An espanyòl, li di konsa, de los dos pueblos, uno estaba alejado, li pran tou de, li reyini yo, li fè vin yon sèl. Kounye a, de pèp sa yo a, yo tout vle vin yon sèl an Kris. Kisa nou vle di la, an de sa, an paralèl ant Efezyen chapit 2 ak Kolosyen chapit 2? Letènèl gen de pèp. Selon Efezyen, Letènèl gen de pèp. Yon pèp se Izrayèl. La kòm n t ap pale de Izrayèl talè a, n ap vini sou Kolosyen an talè. Ann santre sou sa, sou Efezyen. Premye pèp la se Izrayèl. Dezyèm pèp la se legliz. Izrayèl fizik, Izrayèl espirityèl. Legliz se yon Izrayèl espirityèl. Izrayèl materyèl se yon Izrayèl fizik. Òdonans sa yo ke l ap bay nan Matye 24 la, li pa adrese avèk legliz, men li adrese avèk Izrayèl fizik. Izrayèl materyèl, paske l ap pale de saba. Nou menm nou pa adore le saba. Nou pa ba lalwa. Ki kote nou jwenn de pèp sa yo a? Gen nan menm bagay sa ankò, m konn tande gen de deba kote yo di a wi se vre. Li di li gen de pèp, nan tou de yo li fè yo vin tounen yonn. Kounye a nou vin son sèl. Si son sèl nou ye byen, l ap pale avèk nou tou. Konsènan o sali, konsènan o sali, nou se yon sèl pèp. Men pou plan Bondye gen pou nou, nou se de moun diferan. Se menm jan m t ap esplike avan yè, nan yon sèl Dye an twa pèsòn. E mwen te di w konsa, lè de moun marye, Labib di wi nou se yon sèl moun. Men si m ta pran madanm frè sè Toma, m mete l kanpe avèk frè Toma, menm si m pa dezabiye yo, tout moun deja wè se de moun diferan. Nan Efezyen chapitre 5 vèsè 23 jiska 27, li pwouve nou ke legliz li reprezante le fiancé de Jésus. Premye pèp la, legliz fiyanse Jezi. Apokalips 19 vèsè 7, 8, nou pa gen nan li yo. Legliz se fiyanse Jezi. Ak anpil lòt vèsè toujou. Men si n al gade nan Jeremi 31, 31 jiska 33, Jeremi 31, vèsè 31 jiska 33, nou wè Izrayèl se fiyanse di Pè. Make vèsè yo, byen regade sou paj frè Angelo a, sou paj Facebook la, pou n kapab repran vèsè yo a, al reli yo ankò. Oubyen regade sou paj YouTube pa m nan, w ap jwenn yo. Nan Jeremi chapitre 3, tout chapit la nèt ankò ap esplike w kòman Izrayèl se le fiancé de Dieu. La fè nou genyen de pèp pou Bondye. Premye pèp la kiyès li ye? Legliz. Dezyèm pèp la se kiyès li ye? Lè si y ap pale nou de saba, nou pa gen anyen pou wè avèk saba, se de Izrayèl y ap pale. Pou Izrayèl, Bondye gen yon plan materyèl. Matye chapitre 5, vèsè 5. Ann li sa trè rapid. Matye chapitre 5, vèsè 5. Vèsè 5. Heureux des débonnaires, car ils hériteront la terre. Yon plan materyèl. An espanyòl, li di, Buenaventurados los mansos, porque ellos heredarán la tierra. Yo gen pou yo eritye latè. Jenèz 17, vèsè 8. Jenèz 17, vèsè 8. Aha. Je te donnerai et à tes descendants après toi, le pays que tu habites comme étranger, tout le pays de Canaan en possession perpétuelle. Et je ferai leur Dieu, je ferai leur Dieu. Je serai leur Dieu, excusez. Alò nou di, nou wè, Bondye gen yon plan materyèl pou Izrayèl, men pou legliz, li gen yon lòt plan, ki se yon plan espirityèl. Matthieu chapitre 5, verset 3. Matthieu 5, verset 3. Heureux les pauvres. Hein? Heureux les pauvres en esprit, car le royaume des cieux est à eux. Car le royaume des cieux est à eux. Philippiens 3, verset 20. Philippiens 3, verset 20. Mais notre cité à nous est dans les cieux. Mais notre cité à nous est dans les cieux. D'où nous attendons aussi comme Sauveur le Seigneur Jésus-Christ. Kote n ap tann Sovè a nan syèl la, kote n ap tann notre Sauveur, men Sovè nou an, Senyè Jezi Kris. 1 Pyè premye, vèsè 3, 4. 1 Pyè premye, vèsè 3, 4. 3, 4. Béni soit Dieu le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, qui, selon sa grande miséricorde, nous a régénérés pour une espérance vivante par la résurrection de Jésus-Christ d'entre les morts. Pour un héritage, hein? Pour un héritage qui ne se peut ni corrompre, ni souiller, ni flétri, lequel vous est réservé dans les Li rezève yon eritaj pou nou ki pa ka ni souye, ni detwi, pèsonn pa ka retire l, li pa ka soti, li pa ka gate, li rezève nan syèl. Pèsonn pa ka gate l, men ou menm ou ka gate l. Nou pa rantre la. Men tout sa nou tout gade, eritaj pa nou an, li rezève dans les cieux. Men Izrayèl, li rezève sur la terre. Kounye a, les sabbatistes, oubyen les Juifs, depi jou samdi rive, yo pa fè anyen, se sèl adore, yo pran kòm repo pou le Dieu. Se la nou te rive nan Kolosyen chapitre 2, vèsè 14 epi 16, pou m te montre w ke legliz la, nou pa gen anyen pou nou wè avèk saba ankò. An Izrayèl, jou samdi, m kwè pastè toujou di sa, yo ka mache, pi gwo travay yo ka fè, yo ka mache de 1000 a 1080 mèt o maksimòm. Yo pa ka fè pyès lòt travay. Sa fè yo te gen pwoblèm avèk Jezi. Lè Jezi te geri moun malad jou samdi, yo te tiye misye, di misye ap vyole lalwa. Men gade ki sa l di, ann reli sa ankò nan Kolosyen chapitre 2 vèsè 14 epi vèsè 14, vèsè 16. N ap reli l ankò pou n repran sans lan. Vèsè 14. Il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous, et il l'a détruit en le clouant à la croix. Il a dé, vèsè. Aha, vèsè 16. Jiska 16. Non, non, vèsè 16. Que personne donc ne vous juge au sujet du manger ou du boire, ou au sujet d'une fête, d'une nouvelle lune, ou des sabbats. Ke pèsonn pa kritike w kounye a, si w pa manje tèl vyann oubyen ou pa fè tèl bagay, ou pa fè tèl bagay, di sijè nouvèl lin, ou konnen yo te fete tout fèt sa yo, fèt nouvèl lin, oubyen pou pèsonn pa kritike w si w pa obsève saba. Nou jwenn lòt prèv ankò, m kwè nan Galat chapit 3 vèsè 16 e vèsè 19. Ann eseye gentan li grenn sa ankò. Èske se li menm? Galat chapit 3 vèsè 16 e 19. Galat chapit 3 vèsè 16. Ann li vèsè 19 la anvan nou li vèsè 16 la. N ap fè yon bagay devan lè. Aha. Pourquoi donc la loi? Aha, pourquoi donc la loi? Elle a été donnée ensuite à cause des transgressions. Elle a été donnée en cause des transgressions. Aha. Jusqu'à ce que vienne la postérité à qui la promesse avait été faite. Jusqu'à ce que vienne la postérité, jiskaske pwosperite moun yo te fè pwomès sou li a, li vini. Se pou jis lè sa a, nou te gen lalwa. Sa vle di, imedyatman moun sa t ap parèt, lalwa, li t ap stope la. Kontinye. Elle a été promulguée par des anges au moyen des médiateurs. Te pwomilge avèk zanj yo pa mwayen yon medyatè sou Mont des Oliviers. Nan Jenèz. Jenèz, non, nan Egzòd, avèk Moyiz. Aha, vèsè 16 la kounye a, tounen dèyè. 16. Or, les promesses ont été faites à Abraham et à sa postérité. Postérité, hein. Il n'est pas dit et aux postérités s'il s'agissait de plusieurs. Mais en tant qu'il s'agit d'une seule, Une seule. Et à ta postérité, c'est-à-dire à Christ. Se Kris, moun ki te gen pou vini. Posterite sa yo te pwomèt la, se Kris li ye. Imedyatman Kris vin parèt, se jiska nouvo sa nou rive ak lalwa. Ou kanpe la. Nou dakò avè m la, jiska prezan? Ok, amèn. La a, nou wè sa n sot li nan vèsè 24 la, li pwouve nou sa se pa avèk nou, sa vle di se pa nou menm n ap pale avèk, se avèk Izrayèl. Dezyèm agiman ke yo genyen, yo di n ap pase nan grann tribilasyon. 1 Korentyen chapitre 15, vèsè 51. 1 Korentyen 15, 51. 1 Corinthiens 15, 51, 52, hein? 51. Voici, je vous dis un mystère. Nous ne mourrons pas tous, mais tous nous serons changés. Verset 52. En un instant, en un clin d'œil, la dernière trompette, la trompette sonnera et les morts ressusciteront incorruptibles. Et nous, nous sommes changés. Nous serons changés. Ann kanpe la, ann kanpe la. Li di, nan yon enstan, nan yon klendèy, nou tout p ap mouri. Men nan yon enstan, nan yon klendèy, nan dènye twonpèt, nan dènye twonpèt la, les morts seront ressuscités. Dènye twonpèt la. Pa bliye nan Apokalips nou jwenn sèt twonpèt. E sèt twonpèt yo, yo tout, yo anndan grann tribilasyon an. Paske yo kòmanse depi nan chapit 6. Yo kòmanse nan chapit 6. Moun ki li Apokalips. Twonpèt yo kòmanse nan Apokalips 6 avèk lè cheval. Nou jwenn anndan Apokalips la sèt twonpèt ki sonnen. Men l di nou la nan 1 Korentyen 15, a la dènyè twonpèt, sa vle di yo di, a wi, legliz la ap pase. Sa se dezyèm agiman anndan tribilasyon. Paske se nan dènyè twonpèt la yo pale nou la, nan dènyè, sa vle di anndan gran tribilasyon an, boum, nou gen pou n deplase. Li gen yon bagay ke yo pa mete aksan sou li ankò. Ke kisa li ye? Anndan twonpèt sa a, yo pale de sèt twonpèt, si n gade byen anndan, sa vle di tout twonpèt sa yo, kiyès ki sonnen yo? Dè zanj. Men si n ap eseye gade yon anndan sa a, twonpèt ki pale la a, tout se twonpèt zanj. Nou dakò avèk sa? Men lè nou gade nan 1 Tesalonisyen 4, vèsè 16, nou wè twonpèt anlèvman se pa zanj ki sonnen l, men se Dye li menm. Se twonpèt de Dye. Ann eseye li sa pou nou wè ki konfizyon ki gen anndan sa. Vèsè. Jou lè m ap etidye tèm sa a, mwen rive prèske a 4 è di maten yè swa. 1 Tesalonisyen 4, vèsè 16. Vèsè 16. 1 Tesalonisyen 4, vèsè 16. Car le Seigneur lui-même. Car le Seigneur lui-même. À un signal donné. Pa yon siyal done, li menm k ap bay siyal la. À la voix d'un archange. A vwa yon akanj, avèk otorite. Et au son de la trompette de Dieu. Au son de la trompette de qui? De Dieu. La trompette. Pour ce qui concerne l'avènement de notre Seigneur Jésus-Christ et notre réunion avec lui, Et notre réunion avec lui. Nous vous prions, frères, Nous vous prions, frères, de ne pas vous laisser facilement ébranler. Pou n kite yo ebranle nou, twonpe nou. Ke pèsonn pa sedwi nou nan pyès fason. Pa kite pyès moun twonpe nou nan fason sa. Car il faut que l'apostasie soit arrivée. Car il faut que l'apostasie soit arrivée. Fò apostazi a rive, menm sa n ap viv jodi a, tout dechènman yo rive, fòk moun kòmanse mache toutouni, fòk yo kòmanse, pastè kòmanse anpil fè anpil malpwòpte, fòk antikris la deja lè pou moun ap mouri, y ap maltrete moun, fè tout bagay, fòk tout bagay sa yo rive. Kontinye. On ait vu paraître l'homme du péché, le fils de la rébellion. Le fils de la rébellion. L'adversaire qui s'élève au-dessus de tout ce qu'on appelle Dieu. Dieu, antikris la, antikris la, ap gen pou l parèt anvan. Ou de ce qu'on adore jusqu'à s'asseoir dans le temple de Dieu. Li gen pou chita nan tanp Bondye, anndan legliz menm. Se proclame lui-même Dieu. Pwoklame tèt li kòm Bondye. Hein? Pwoklame tèt li kòm Bondye. Antikris la gen pou l vini. Li di, pinga nou kite pèsonn moun twonpe nou ke vini Senyè a pa prè. Fòk tout bagay sa yo rive. Tout vye bagay sa yo gen pou yo rive. Ah, moun yo di wi. Ou wè sa li di la? Anndan gran tribilasyon, tout bagay sa yo gen pou rive. E men apot Pòl ap di konsa. Men apot Pòl ap konfime l ke legliz la li la. M pa konn si n konprann li non, si n ta eseye li l an kreyòl. Ann eseye li an kreyòl. Ann konsidere lè Jezi Senyè nou an va parèt pou l sanble nou ansanm bò kote l, frè m. Men sa m ap mande l, lè Senyè Jezi nou an va parèt pou l sanble nou ansanm, sa sanble avèk anlèvman. Pa kite pèsonn twouble lespri nou, ni fè nou pèdi tèt nou ak okenn mesaj ki swadizan soti nan Bondye, ni ak okenn bèl diskou, ni ak okenn lèt mwen ta swadizan ekri nou, pou fè nou kwè jou Senyè a rive deja. Pa kite pèsonn twonpe nou nan okenn jan, paske anvan jou sa a rive, gen yon dènye revòlt ki kont Bondye ki pou fèt. Nou gen pou nou wè mechan, sa nou montre se antikris la, paske nou gen pou nou wè mechan an ki deja kondane pou disparèt la vini anvan. Nou gen pou nou wè l vini anvan. Sa vle di nou la pandan tribilasyon. Mechan sa a ap kanpe, l ap pran pozisyon kont tout bagay lèzòm ap sèvi, kont tout bagay lèzòm konsidere pou Bondye. Lè lafè jouk la antre nan tanp Bondye a, li chita, l ap fè tèt li pase pou Bondye. Nou di, waw! Men an reyalite, ta sanble ke nou anndan bagay la vre wi. Men erè ki gen ladan l lan, m ap fè nou wè l. Ann eseye regade l nan fransè a pou nou wè. 2 Tesalonisiyen 2, vèsè premye. Men erè a. Men sèt ti fraz la. Pour ce qui concerne l'avènement de notre Seigneur Jésus-Christ et notre réunion avec lui. La venida de Cristo es una y la reunión de nosotros con Él es otra. Le retour de Jésus se yonn, men reyinyon pa nou avè l la se yon lòt bagay. La venue de Jésus-Christ se yon bagay k ap fèt vizib, tout moun ap wè l, se li l ap esplike la avèk Izrayèl. Men reyinyon an, se li ki anlèvman an. De fraz sa yo pa separe, yo kole tou de ansanm, yo fè l yon sèl, yo voye tou de yo kole yo ansanm, yo pran sa ki an favè yo. Ti swivan sa, se sèl sa ye wi, la réunion, notre réunion avec lui-même. Le retour, se lè l retounen nan dezyèm, avèk tout pouvwa li, nan Apokalips premye vèsè 7, li di tout je gen pou yo wè li, men notre réunion, se sa ki rele anlèvman an. Nou wè diferans lan? Pa konn si la, leve men w di mèsi Senyè pou levanjil. Di mèsi Senyè pou levanjil. Sa se yon bagay ki bwouye anpil moun, si w pa ka konfonn de bagay sa yo. Tande, de evènman ki kole, ki separe pa yon vigil ki menm kote. Si w pa byen pran sans lan, w ap wè an reyalite, e lè w ap koute, gade, lè m ap koute bagay sèvitè a yè swa, kwè m si w vle, m santi m twouble. Paske an reyalite, lè w ap gade retou Kris la, an reyalite, anpil kote nan Labib la, li pale, li esplike sa trè klè. Li ap pale w de legliz, li menm arive ba w enstriksyon kòman pou w sèvi anndan, sa vle di kòmsi vre ou anndan l. Se pa vre. Se la ou twouble a. Gen de vigil ki vle di anpil bagay ke moun yo, yo pa wè. Leve men w di mèsi Senyè pou levanjil. Diferans yo pa fè a, se retou a avèk anlèvman an. Yonn se retou, yonn se anlèvman, tou de menm kote. Danyèl esplike sa osi. Danyèl esplike sa osi. Avèk yon sèl vigil, li separe. Ta sanble yo se menm bagay la, men yo separe ak yon vigil. Notre réunion, leve men w di notre réunion avec elle. Notre réunion avec elle. Nuestra reunión con él. Mwen ki pa vle pale espanyòl, pale espanyòl ban mwen. Nuestra reunión con él. Pale, pale espanyòl, ou fè byen. Tande byen, legliz. Selon vèsè ke nou sot wè la yo, avèk anpil lòt toujou ke m pa jwenn chans pou m kapab devlope, lè a deja rive, deja pran 16 minit sou li. Nan anlèvman an, Kris ap vini an sekrè. 1 Tesalonisiyen 4, vèsè 16 e 17. Nou sot li pou ou talè a. Men nan retou Kris la, l ap vini tout je ap wè l. Nan retou a, l ap vini tout je ap wè l. Nan anlèvman, l ap vini an sekrè. Se la rezon pou lakèl li di nan Lik chapitre 17, de moun ap kouche nan yon sèl kabann, yonn ap leve, li pran yonn, lòt la rete. De moun ap travay nan yon menm jaden, yonn ap prale, lòt la ap rete. L ap ret an sekrè. Ou tout ap mache konsa, w ap gade. Sonje yon sèvitè ki te pibliye videyo sa a sou gwoup legliz la. Gen moun k al vwa timoun, timoun yo kenbe nan men w, annik fon vire pou gade w pa wè l. Tèt chaje. Ka chita legliz la la nan mitan nou pa konn ni jou ki jou ni ki lè. Anlèvman gwoup fèt, wè mikwo sot tonbe atè, frè tonbe ale. Wè telefòn sè Lòvit la si tèlman renmen sot tonbe atè, gwoup li kraze li ale. Ou wè lòt sè a ki kouri k ap ale ranmase telefòn. Kote telefòn te rele? L ap kouri ranmase telefòn. Gade lòt la. Manman k ap rele anmwe ou pa wè pitit, mari k ap rele anmwe ou pa wè madanm. Moun kretyen k ap mò dedan. Li se pa se wè sa yo te konn ap preche yo. Men li deja twò ta. Lè Kris ap vini, nan anlèvman an, l ap vini selibatè. Paske nou menm nou se fiyanse Jezi. Men nan retou a, n ap vini marye. Si n gade nan 1 Korentyen chapitre 6 vèsè 2, n ap wè ke nou menm n ap akonpanye Jezi pou n jije tout vakabon. Tout nèg w ap preche levanjil, w ap motive, yo menm yo pa vle kwè, yo pa vle chanje. Ou gen pou w jije tout vakabon sa yo, frè m. Ou t ap pale, yo pa vle kwè, w ap di yo ki te fònikasyon, ki te adiltè, ki te lang long, ki te pale anpil, ki te manje anpil pa ladan, ki te vòlò, tout sa. Ou gen pou w jije tout. Paske w ap vini ansanm avèk Lesenyè dè senyè nan dezyèm retou a. Jezi moute selibatè, l ap retounen marye. Avèk kisa? Avèk legliz. Leve men w di mèsi Seyè. Nan Jezi ap leve legliz la anvan grann tribilasyon e l ap retounen anndan grann tribilasyon. Jezi ap vin chache legliz la anvan antikris la e l ap retounen apre antikris la. Èske tout diferans sa yo nou sipoze fè yo? Pou nou kapab konprann apre sa n ap bwouye. Si n pa konn, si n pa fè diferans sa yo nou sot di la, n ap bwouye. Anlèvman ap fèt an sekrè, retou ap fèt, tout je ap wè. Jezi, lè anlèvman an ap fèt, Jezi ap sòltè, jan nou te ka di sa, l ap selibatè, lè l ap retounen, l ap retounen marye. Nan retou a, l ap retounen marye. Avèk kisa? Avèk legliz. N ap vin nan kòtèj la. Nou gen sekirite ansanm avèk nou, n ap mache. Nou avèk yon kò imòtèl, menm jan l di nan 1 Korentyen chapitre 15, li di, quand ce corps immortel sera revêtu de l'immortalité, e tout bagay yo chanje nèt, kounye a nou gen pou nou retounen avèk Kris. Lè sa nan vèsè pi ba, ou pral di, O mò, où est ta victoire? Où est ton aiguillon? Mò pa gen pouvwa sou ou ankò, anyen pa gen pouvwa sou ou, paske ou ansanm avèk Kris, avèk yon kò gloriye ki ka travèse lè nyaj, ki ka travèse lè sye, okenn bagay, menm chalè ni fredi p ap ka kraze w, p ap ka touye w ankò, paske ou gen yon kò ki imòtèl. Men avèk kò de Kris. Pa kò de Kris legliz, kò de Kris la, sa k ap rele anmwe yo non. Kò de Kris, kò de Jezi. Li gen yon bagay ou sipoze li l pou w kapab konprann. Apot Pòl te wè konfizyon an nan premye pati a. Nan vèsè 5 la e vèsè 8 la, nan menm 2 Tesalonisyen 2 a. Gade vèsè 5 la, vèsè 8 la pou mwen. Li di konsa, Ne vous souvenez pas que je vous disais ces choses lorsque j'étais encore chez vous? Et maintenant, vous savez que ce qui le retient, afin qu'il ne paraisse qu'à son temps. Car le mystère de l'iniquité agit déjà. Il faut seulement que celui ankò est disparu. Et alors paraîtra l'impie que le Seigneur Jésus détruira par le souffle de sa bouche et qu'il anéantit par l'éclat de son avènement. Se sa, ti bout sa, yo pa konplete l. Apot Pòl di sa m t ap esplike nou an, wi. Antikris la, li deja, l ap travay deja, tout pouvwa yo deja la, tout bagay yo deja òganize deja, tout bagay yo deja prè deja. Men sa k lè pou l ta fè aparisyon l, gon bagay k ap frennen l. Kòm m te ka di w, se yon moun ki sou yon volan machin, e ale pye sou gaz la, l ap pouse gaz, levye deja fèt, l ap pouse gaz epi legliz la menm pye legliz sou fren. Legliz la frennen. Imedyatman legliz parèt, boum, l ale. Pye legliz leve sou fren an, antikris parèt, boum, gran tribilasyon. Se sa li esplike la, leve men w di glwa. Alò, si w pa li sa yo, ou pa konprann. Aksyon deja la. N ap gade sa k te pase apre kowona, imedyatman kowona, kisa yo te mete devan bagay Loni an, devan bagay Loni, estati a. Imedyatman, sa ki dekri nan Apokalips, bèt la. Yo deja mete estati bèt la. Lè legliz kanpe, yo rele anmwe, yo retire l. Sa di, tout bagay yo prepare deja. Mak bèt la deja, tout deja la deja. Men sèl sa k ap frennen yo fè yo pa ka deklare piblikman, se paske legliz la. Le Saint-Esprit est là. Menm sa nou t ap chante maten an, le Saint-Esprit, talè a, le Saint-Esprit est là. Yeshua, le Saint-Esprit est là. De lyon sa yo pa ka rete menm kote. De kòk pa ka chante nan menm lakou. De lyon sa yo fòk yonn ale pou lòt la vini. Le lion de la tribu de Juda e lòt ki gen fòm lyon an, ki se Satan le dyab. Jezi se le lion de la tribu de Juda. Li pa ka menm kote a. Alò, agiman pa nou pou n fini. Kisa k fè nou di w legliz la li p ap pase nan grann tribilasyon? Nan moman grann tribilasyon an, legliz la ap deja anlè. Anndan Labib, m kwè nou tout konnen evènman sa yo. Nou jwenn prèske uit okazyon lè n ap chèche, nenpòt uit okazyon kote gen de sèvitè de Dye oubyen de zòm de Dye ki echape de tribilasyon ki te pase deja sou tè. Noye reprezante yon fòm d'Izrayèl. Se sa k fè nan Ezekyèl chapitre 9, si m pa twonpe m, Lesenyè a pase lòd avèk pwofèt la, li di, antre nan vil la, w ap make pou mwen avèk tout, avèk yon so, tout moun ou wè k ap wouji pou peche, moun peche bay kè plen, w ap make yo pou mwen. Konsa tout rès yo, w ap antre, w ap asasine yo, granmoun kòm timoun. Li make yo. Nan Apokalips, li pale w de yon 144 000 ki pral sele sou fwon yo, ki va frape pa la grande tribulation, ki se Izrayèl. Noye reprezante Izrayèl ki sove nan lach de la pwoteksyon. Noye, non, eskize m. Wi, Noye, ki sove nan la pwoteksyon de lach. La pwoteksyon divin de lach. Tandiske Enòk, menm anvan inondasyon an, ki sa k pase? Li ale. Enòk reprezante legliz la. Noye reprezante Izrayèl. Tou de pèp Bondye yo, yonn p ap touche. Yonn p ap frape. Se sa k fè nou pa sipoze joure Jwif yo, nou pa sipoze joure Izrayelit yo, se pèp chwazi de Dye. Tout nasyon ki eseye afwonte yo, pyès pa la ankò, tout elimine. Se pèp chwazi Bondye. E nou di mèsi, bon, kote nou ta sipoze bere yo, pouki se gras a yo menm ki pa aksepte Kris ki fè nou la. Paske Bondye pa t voye Jezi Kris pou nou menm. Li te voye l pou Izrayèl. Izrayèl pa resevwa l, sa pran nan Jan premye, vèsè 12, men tous ceux qui l'ont reçu, il est venu chez les chiens, mais chez les siens, chez les chiens. Mo a pa vle soti. Il est venu chez les siens, et les siens ne l'ont point reçu. Li vini kay moun pa l yo, moun pa l yo pa resevwa l. E se gade nan Matye chapitre 22, li ba w yon parabòl de wayòm syèl la. Li tankou yon wa ki fè, li prepare yon nòs pou pitit gason l. Li envite tout moun pou yo vin nan nòs la. Lè jou a rive, tout bagay deja prè. Moun yo vini, yo pa vini, yo tout okipe, yo pa vle vini. Kounye a li di, mache chache. Ale nan lari a, pran tout moun. Tout sa w jwenn, pran, ou vin avè w, vin nan nòs la pou manje a, pou anbyans la pa gate, pou l pa pèdi. Sa se nou menm legliz la ki vini konsa. Leve men w di glwa a Dye. Glwa a Dye. Glwa a Dye. Nou jwenn lòt ankò nan Jenèz chapitre 19. Vèsè 20, 21. Nan destriksyon de Sodòm e Gomò, Lòt te ka sove an destriksyon, lòt reprezante legliz la. Sa se yonn nan ka. Ezayi 26, vèsè 20, 21. N ap li grenn vèsè sa yo, nou fini avè l. Ezayi, Jenèz 19, vèsè 20, 21. Sa se yonn. Vèsè 20, 21, Jenèz. Voici, cette ville est assez proche. Gentan chèche mwen, Ezayi 20, vèsè 10, 26, vèsè 20, 21. Voici, cette ville est assez proche pour que je m'y réfugie, et elle est petite. Oh, que je puisse m'y sauver. N'est-ce pas petite? Et que mon âme vive. Verset 21. Et il lui dit, Voici, je t'accorde encore cette grâce, et je ne détruirai pas la ville dont tu parles. M p ap detwi vil sa ke m ap pale la, w ap pale la, jiskaske ou, mwen konn ou asire anlè, jiskaske ou se glwa Yave nan lòt vil la. Li p ap detwi latè, tribilasyon p ap ka vini jiskaske legliz an sekirite anlè, avèk pwoteksyon anlè. Ezayi 26, vèsè 20, 21. Li di konsa, Va, mon peuple, entrez dans ta chambre et fermez la porte derrière toi. Cache-toi pour quelque instant. Antre nan chanm ou, fèmen pòt ou, kache tèt ou pou yon ti moman, jiskaske lakolè swa pase. Li kache nou jiskaske kolè a pase, ki se la grande tribulation. 1 Tesalonisyen premye, vèsè 10. 1 Tesalonisyen premye, vèsè 10. Premye, vèsè 10. Li di, Et pour attendre des cieux son Fils, qu'il a ressuscité des morts, Jésus, qui nous délivre de la colère à venir. Non, qui nous délivre de la colère à venir. Li delivre nou de kòlè ki gen pou vini. Kòlè k ap vini an, se la grande tribulation, li delivre nou de li menm. Tesalonisyen 5, vèsè 9. Epi yon lòt moun w ap chèche mwen Women 5, 9. Car Dieu ne nous a pas destinés à la colère, mais à l'acquisition du salut par notre Seigneur Jésus-Christ. Li pa destine nou pou kòlè. Li pa destine nou pou la grande tribulation. Men se pou kisa l destine nou? Pou l'acquisition du salut par notre Seigneur Jésus-Christ. E nou pa pase nan kòlè. E Women 5, vèsè 9. Li di konsa, À plus forte raison donc, maintenant que nous sommes justifiés par son sang, serons-nous sauvés par lui de la colère. N ap sove de sa colère, de sa colère. Se pa an sa colère, non, de sa colère, an colère, lè kòlè, anvan kòlè a pase, nou gentan sove. Nou sove de li menm. Nou pa frape avèk kòlè. Apocalypse 3, vèsè 10. 3, vèsè 10. Parce que tu as gardé la parole de la persévérance en moi, je te garderai aussi à l'heure de la tentation qui va venir sur le monde entier pour éprouver les habitants de la terre. Akoz ou gade pawòl mwen yo, ou swiv kòmandman m yo, mwen osi m ap sere w, m ap gade w, m ap kache w, pou lè jou kolè sa ki gen pou l vin sou monn antye a, li pa tonbe sou ou. Lòt vèsè w a li yo lakay la, ki se Lik 21, vèsè 36, ki di, n ap gentan kanpe devan Kris la lè jou sa a parèt. E Ezayi 57, vèsè premye, li di, li retire jis yo nan afliksyon an. Jis yo p ap nan afliksyon an, se moun ki rebèl yo k ap pase nan afliksyon, pa egzanp Izrayèl, li retire yo nan afliksyon an. Pwovèb 11, vèsè 8, di, tribilasyon an se pa pou nou, men se pou yo, pou lèzenpi. Pwovèb 11, vèsè 8. E leve men w di mèsi Seyè. Mèsi Seyè pou levanjil. Li gen obsèvasyon, yon dènyè obsèvasyon ke nou fè. ke w sipoze konnen. Matye 24, vèsè 40 e 41. Lik 17, vèsè 34, vèsè 36, ki di konsa. M t ap di sa talè a. De moun ap travay nan yon jaden. L ap pran yonn, lòt la ap rete. De moun ka kouche sou yon menm kabann. Yonn ap anve, lòt la ap rete. Sa a, li gen yon nyans ke anpil moun pa wè. Si nou di anlèvman ap fèt d'une manière instantanée, nan yon klendèy, nan yon klendèy, vle di yon bat je, anlèvman ka fèt. Poukisa nou di de moun ap travay nan yon jaden, sa se lajounen? Epi de moun ki kouche nan yon kabann, sa se lannwit. Sa k pase la? Èske se yon jounen antye l ap pran? Èske se yon jounen antye? Se jis yon klendèy pou gen de separasyon sa yo ladan l. Men nyans lan. Pa bliye nou ap viv nan yon mond, kounye a la menm, li prèske midi la, imedyatman li midi la, o Japon li minwi. Èske w konprann sa? Yon moun ap travay isit an Repiblik Dominikèn a 10 è nan maten nan yon jaden. Lòt la ap dòmi o Japon a 10 è di swa. Banm yon klendèy li fèt. Nou konprann ankò? Se diferans fizo orè a. Se yon sèl segonn nan la fèt, men segonn sa a, li gen moun l ap pran nan kabann, men gen moun gen peyi l ap jwenn li lajounen, gen peyi l ap jwenn li nan lannwit. Akoz de fizo orè a. An Frans, nou gen prèske konbyen èdtan de diferans? Konbyen? 6 èdtan diferans. Li lè midi la, 6 è apre midi lòt bò. Sa se diferans fizo orè a. Paske si nou ta fouye yon twou la, nou fouye, nou desann, nou travèse lanfè, nou travèse, n ap soti nan o Japon. Pandan midi la, lè n parèt anba, l ap minwi. Nou konprann atò? Leve men w di mèsi Seyè. 1 Korentyen chapitre 15 vèsè 52, 55. Kò nou ap chanje. Sa k fè sa? Dezyèm nyans la. Kò nou ap chanje. Lè tout moun di kò nou pral vwayaje dan lèzè. Kò a ap chanje. Konsa, imedyatman, Bondye te ban nou dominasyon nan Jenèz chapitre premye sou syèl la, sou premye syèl la sèlman. Sa k wap wè avyon yo, yo pa depase premye syèl la. Si yo ta monte pi wo, y ap tonbe paske yo p ap ka sipòte. Fòk yo se avyon ki prepare. Sa vle di, nave espasyal yo, yo prepare pou dè rezon. Poukisa? Anlè a pa gen oksijèn. Imedyatman kò sa pa jwenn oksijèn, l ap pete. Se menm jan ak yon moun mouri, lè moun nan mouri, apre kèlke jou li pa jwenn oksijèn, kò a sipoze pete. Imedyatman ou ta moute konsa avèk kò sa, san w pa gen yon traj espasyal de astwonot, imedyatman ou travèse zòn pesantè a, sa w ap pase, w ap eksploze anlè a an miyèt ti moso, ou pa jwenn ti moso yo menm, w ap gaye, ou pèdi. Sa k fè nan 1 Korentyen chapitre 15, li di lè kò mòtèl sa a sera revèti de limòtèlite, e kò kòripsib sera revèti de lenkòriptibilite, lè sa a nou pral travèse avèk Senyè a dan lèzè pou n al rankontre avèk li nan lèzè. Di mèsi Seyè. Mèsi Seyè pou levanjil. Mèt leve kanpe, leve kanpe. Leve kanpe. Gen yon jou k ap vini, jou sa pa Pa gen nyaj nan syèl la, ni twò dlo pou koule zye. Pa gen lapè pou toutan nan bèl ti dlo sa, pi gran jou. Jou gloriye sa va ye, pi gran jou sa va ye, lè ma rankontre Jezi, e mwen va gade figi. beni w. Nou prale, ban m prezante w feblès nou. Se pa la sèlman non. W ap wè si anndan advantis w ap wè tout moun gen kaye. Note plis ke 17 vèsè. Note. Yon sèman ki si fò, ki si pwisan. Li enpòtan pou genyen yo. Yon moun kanpe anfas ou l ap pale, pa Bib la l konnen, men paske li ekri. Ann nou wè kòman nan kilt nou yo, n a gon kaye. Ou pa konn ekri, gade moun kote w la, ou wè l ekri, li ekri pou mwen. Amèn. Ann nou kanpe non moun ki chita yo. M ap raple moun e sètifika yo, moun batèm yo. M mande avèk lòt moun yo, veye silvouplè pou n kapab fè yon sèl soti. Sinon, n ap bay sa ki moun ki peye yo, n ap fè yo soti pou yo, e w ap rate okazyon an. Leve men w. Fèmen zye w. Pa genyen tristès ni fado pou nou pote, ni maladi, ni doulè. Ni pataj nan peyi sa. Nan lapè pou toutan, nan bèl ti vil dò sa. Pi gran jou, jou gloriye sa va ye. Pi gran jou, pi gran jou. Sa va ye, lè m a rankontre Jezi, e mwen va gade figi li menm ki sove m pa gras, e li va kenbe men mwen pou l mennen m nan tè pwomès la. Pi gran jou, jou gloriye sa va ye. Pale avè m, Senyè. Senyè, fè m gras pou m renmen w. Fè m gras pou m renmen w. Fè m gras pou m renmen w. Senyè, pami moun k ap sove yo, mete non m nan lis la. Mete non m nan lis la. Mete non m nan lis la. Senyè, pami moun k ap sove yo, ke mwen se youn. Ke m se youn. M pa konn pou tout moun, men ke m se youn. Ke m se youn. An di mèsi Seyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Ke Bondye.